Bonjou la fami, kòman nou ye? Se Carlsen ki nan kay la e mwen kontan anpil dèske ou chita ap gade ti videyo sa a. Men, kite m di nou yon ti bagay ki soti nan fon kè m. Sa n ap fè la a, se pa jis fè animasyon pou fè moun ri osinon pou fè moun plezi. Se plis ke sa. Mazonbèl kreye pou nou montre bèlte kilti nou, lanmou jèn Ayisyen, epi bay vwa ak imaj a istwa ki soti lakay nou. E se la a ou enpòtan pou nou. Paske san ou, travay sa a p ap posib. E se ou ki pou fè l viv, se ou ki pou pote l pi lwen. Si ou renmen travay ke n ap fè a, tanpri abòne avèk chanèl YouTube nou an, pataje videyo nou yo avèk zanmi w, epi kòmante, paske nou li chak pawòl ou mete. Nou vle tande w, nou bezwen tande w tou. Nou sou TikTok, nou sou Facebook, pa bliye swiv nou tout kote nou ye sou rezo sosyo yo. Nou gen plan, nou gen vizyon, men se avèk nou tout ansanm n ap ka rive lwen. Mèsi paske w fè pati fanmi Mazonbèl Pwodiksyon an. Pa janm bliye, chak moun konte, chak klik konte, e chak mo ou mete anba yon videyo li fè diferans lan. Ret tann anpil lòt istwa gen pou vini. Men jodi a, se ou m ap di mèsi paske ou la.